E se konsa travay yo ye la. Pa bliye m te montre nou kòman nou t ap keman zèb la e men li. Nou te kòmanse keman madi ki te 30 avril. Enben, men jodi a ki se 11 avril, men 11 me dij, men kòman sa ye. E se konsa sa ye. Nou wè pa t ka gen moun ki te kapab wè pye bannann yo, men le moman aktyèlman, men kòman jaden an ye, men kòman l ap devni. E sa n ap gade a, se konsa zèb la ap mouri. Menm si nou te wè l vèt konsa, tout ap mouri nèt. Men li se konsa l ye. Men travay la, se konsa sa ap devni la. Ou menm k ap gade travay sa yo, ou va di m sa w vle e ou va di m nan kòmantè yo kisa w vle fè. Malgre nou pa la, men nou la pou n ba w sèvis. Lè w vle a pou n antre nan peyi nou pou n ba w sèvis malgre ensekirite a ap vale teren, men avèk gras Bondye, Bondye ap pwoteje nou, nou la pou n ede w. Men travay yo, men bannann yo. E konsa sa ye. Paske si lavi w te depan de lòm, ase lontan lòm ta gentan fini avèk lavi w, se sa k fè m ap di tout moun, malgre gen ensekirite, sa pa enpeche nou. Si w bezwen sèvis pou n al ba ou l, se nou menm nou gen pou n pile sòl la tou. E sòl la li menm se sòl papa Desalin li ye, li pa sòl èvè moun. Se sòl pa nou li ye, sòl tout Ayisyen. Pa nan peyi a jodi, demen n ap la obligaw. Ebyen men ni men travay yo. E se sa nou vle etabli nan peyi nou toutan n ap di sa. E nou la pou n antre obligasyon. Pa jodi se demen. Ou menm ki gen de tèren, bon tè, ki vle travay. Pa bezwen enkyete w, nou la pou n antre. Fanatik Kiki Prod, nou salye w. E TikTok, Facebook, nou salye w e nou salye tout dyaspora yo. Tout bon jan kandidati, tout moun ki renmen peyi nou. E nou salye w an gran jan, ke Bondye beni w. Ke Bondye pase avèk nou.